Pa talè a, may nan frijidè a, mwen te vle bay, mwen ba anyen ladan menm, sa w bay yo. Bon, nan moman sa n ap viv la, mezanmi, nan bagay afè kowona sa, ou konn kòman bagay la ye? Sa vle di ou menm ki gen yon ti kapasite ke lòt ou pase men pran sa k pi ba pase w. Sa k te nan frijidè a yo, m oblije pataje l ansanm avèk moun ki pa gen. Poutèt nan moman sa moun ap viv la, ou pa ka gen yon bagay pou w ka manje. Anben, e nou menm ki sa nou isit? Danilo avèk Danilo nou isit la? Non, se pa sa, w pa sipoze wè l konsa non. Ou wè, lè w ba moun, lè w ba moun, Bondye miltipliye sa w genyen. La miltipliye pa w la, miltipliye m nan. Bon, kounye a mwen pase nou vo lòt nan kay isit la. M pa ka achte kounye a, pou tout mwen ap pòte kounye a, nou pote ba moun. Bon, kounye a nou pral leve pi ta kounye a. Wè kounye a? N ap leve jis bò 2 zè, 3 zè. Bon, n ta fè n al leve lè konsa? Nou pap manje maten, nou pap manje a midi, se lasòt n ap manje kounye a. N ap gate mwens. Jan bagay yo di la, epi lè nou gon ti bagay arache, nou nan pwoblèm. Bon, m konn sa m pral fè pou kounye a. Gade! Wè 500 pèsòn sa a. Chak jou gen pou gate, nou ap ban li pou 4 jou. Chak jou ou gen pou gate, 115 pèsòn ladan. E 115 pèsòn a, fò manje diri sòs pwa, legim, epi ji ankò. Wi. E la tout sa, e pa tout non. L ap rete 40 goud, 40 pèsòn mwen, l ap rete fò tounen avè l pou mwen. A pye pou ale. Paske, mwen, m pa ka konprann, m ap redi travay, m ap chita bwote bagay ba moun. Se, bon. Mwen m te fè lis sa pou ou, papa. Ou konnen yon ti mamit, yon lit pwa nwa. Ou konn konbyen l vann kounye a? Li vann 60 peso nan Colmado. Ba konnen sa se li menm, non, se ou ka Yon liv diri kampo vann 35 peso. Ah, sa pa de kampo, kampo. Yon liv diri la galsa vann 35 peso. La galsa, la galsa twò sou moun, la galsa twò sou moun, ba nan sèk la galsa. Mwen tounen di w ankò, lè w manje ansanm avèk moun, sa w genyen pa janm fini. E moun ou fè byen pou li a, e pa li k rann ou byen an non. Ou pa jwenn byen an nan men l non, se nan men l. Se lè w manje ou sèl li pa fini vit. Ou manje al pas, ou manje ti pa, ti pa. M ba w lege, m ba w lege. Kounye a la, lè w fin manje l pou kò w, li desann nan vant ou pou kò w, ou fin bwè l. Anben, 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 li desann. Demen si Dye vle, ou bare bwèt ansanm avè l ba ou. An bay ba, an bay bare vè a. Ok, m dwa pa desann 15 goud chak jou. Men lis la. Ou achte 10 goud pwa. E a nenpòt pwa, pwa nwa. Ou fè sòs pwa. E pa pou di sòs pwa k ap desann kite diri anlè epi desann nan chita anba bouda leswa. M pa gen pwoblèm, m a mete farin ladan. Epi se legim tou m ap manje. Ou achte 15 goud aran. Aran an fè bò tèt la. Ou konn sa fè bò tèt la? Lè w mete bouyi nan legim nan, yon ti kòd ladan. Kite bouyi, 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 bouyi. Lè legim nan gen gou aran, ou ale ti kòd la ou sere l ankò, pou nou ka fè lòt manje. Avè 25 goud, 25 pèso. Ou achte 10 goud chou, 10 goud militon. Sa bon legim nan. Sa ba w 45 pèso. Ou achte 5 goud kawòt pou li ka mete vitamin ladan. Aprè sa, w ap achte 20 goud diri. Ay, diri ap bon pou nou. An, w ap mete, w ap achte 2 goud, 2 pèso bikabonat pou ka mete ladan pou diri a ka gonfle bagay sa. Kòm nan dwa vin ban m diri la, sa la, kese yo ke la, bagay, mwen m pa konnen se moun sa ap pale. An, men kòm li gon diri vann 20 goud, pa gen pwoblèm. Se li w achte, w achte kabonat pou mete ladan. Men tankou, menm mwen se yon diri, diri sa menm menm mwen, tankou li pi mal pase yon pitimi. M pa konnen se li n ap manje. Achte 10 goud sik. Achte 5 goud sitwon. Yo pa 10 goud sik nan Colmado ankò. W a deraje w, achte 10 goud sik, 5 goud sitwon. W ap achte 5 goud zoranj si. Zoranj si a pou plis vitamin, pou apeti. Zoranj si vann 15 peso nan Colmado, ok? Ba, fè vann yon bout, fè vann yon bout. Non, sa e Colmado, manman Colmado pa paw la. Fè vann yon. Ala moun nan li menm li pral koupe yon zoranj si pou l vann yon bout. Fè vann yon bout. Pou 5 goud. W ap achte 7 goud kokoye. Moun sa ta pou latè. Ou ka mete kokoye nan sòs pwa. Moun sa ta pou latè pou mwen. 7 goud kokoye, ou ka mete kokoye nan sòs pwa. Asa, w ap achte 10 goud magi, 10 goud magi a pou yon sèl jou, mwen la pou 10 goud magi a twòp. Yon grenn magi se 7 peso l vann. Bon, nan ba, ki kote w achte ou menm? A men, e ou ban m kòb pou m al fè, pou m al nan sipè la a? Gade, gade, w ap achte, m ap ba w 500, 500 pèso pou 4 jou, w ap di moun l ap prete. A men sa nan Colmado, lè m rive m ap ka mande yon ti kras bagay, yon ti kras bagay, pou m pa ret devan moun, pou m pa mande 10 goud pwa. Nou ap, nou, ok. W ap achte 10 pèso magi. W ap achte. 10 pèso magi, magi vann 5 goud. Achte 3 goud absan. Absan, epi pou manje a. Mwen pa wè yo vann absan isi. Pa degaje w, chache absan met nan manje a. A vin bay, tout ti bagay nou kote vwazen. Mwen pa nan bay sa. W Ou ap al mande ap san nan tchin yo. Konsa, avan w ban m manje a, avan w met ban m manje sa, ban m yon ti soup. Yon ti soup, tankou achte yon 3 gout vèmisèl, 3 gout vèmisèl, achte yon ti pen. Nan pen 3 gout yo, achte ba yo, fè yon ti soup. Pou pi piti se 10 gout, 10 gout vèmisèl yo bay pou pi piti, tande. Ah, mwen. Pou pi piti, yo pa bay 5 pen. Ki afè w avèk li a? Non, yo pa. Ou pa degaje w, ou pa degaje w. Ah, men. Sa w achte 3 gout lay. Sa w vle m fè lè w di m pa degaje w? Si w ban m yon kòb, kòb la pa sifi. Pa degaje w? W achte 3 gout lay. Bon, lè m fini, lè m achte lè w pote tout bagay pase. M pa konn sa, m pa fè pote bagay pase. M pa pase la. Lè vini, lè vini, pa lè kilè. Lè vini kounye a, se nan dòmi kounye a leve ta pou nou ka manje yon sèl fwa pa jou. Pa leve bonè pou nou manje le maten an. Ou pa konn, si nou leve ta. Nou pap manje maten. Sa nou ta manje maten, nou sere. Nou, si nou leve jis a 2 zè, nou pap manje a midi non, nou va manje jis a aswè. N ap fè ekonomik tou. W ap achte 3 gout lay la. W ap achte 2 gout pwav. Si se jan de W ap achte 2 gout pwav, 2 gout jiwòf. Si se jan de ekonomik sa yo, moun, anpil moun ta rive deja. W achte 2 gout pwav, 2 gout jiwòf. Ou wè tout lis sa m ba w la? Sa fè egzakteman 115 pèso. Lè w pran 115, ou miltipliye l pa 4. Ap ba ou 460 pèso. L ap rete 40 pèso. 40 pèso a, w ap kite l la. W ap kite l la. E pa manyen yon goud nan 40 pèso a. Men, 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 men. Afè sa, afè sa w la avè. On va dire, sesi, sela, sela, wè. Sa vle di si m pa byen konprann li, sa m sipoze kenbe nan men m. Ou mèt kenbe nan men w la pou tout tan sa. Wi, sa se resèt ou. Sa se resèt ou, lè ou ka achte sa, resèt. Ou mèt plake l menm pou ka grave l nan kran tèt ou. Se sa, m ba choute. Nou gate, nou gate. Kounye a la, chak jou pou m konnen konbyen kòb pou m gaspiye la. Wi, 115 pèso. 15 pèso a, wi. Tèt chaje. 15 pèso a, 10 gout chou, 10 gout militon, 5 gout kawòt. Wi. Sa vle di sa se pou jodi a. Ou ka pa byen wè la, se ris doktè m ye, ou ka pa byen wè la. Non, m wè yo, menm si w wè m avèg vre, men gen de lè m wè nan je. Depi w wè se jan de, depi w wè se jan de pwen sa yo ap ban mwen, m wè nan je. Ok, alhamdoulilah. Kounye a, ou konnen swa chita al dòmi pou leve bonè, sa se koze w. Nou a, n ap ale 2 zè, 3 zè. Pase mwen, depi nan 2 zè, 3 zè, n ap fè manje bò 5 è, dja nou fini. Sa vle di pou m fè 2 zè, pou m al kouche, depi vè 8 è oubyen 9 è swa, epi m leve 2 zè, 3 zè nan kabann. Wi, men, ah, ok, nan 40 goud la, pran 10 goud achte pou mwen pou m ka dòmi. Nan 40 goud la, pran 30 goud, achte 10 goud pou mwen pou m ka dòmi. Lè ou pral kouche, pran yon premye dòmi, dja ou fini. Talè w a di m 10 goud la p ap soti nan 500 peso a tou? An menm, ni 40 goud ka prete. Nan 40, nan 40 la, m di w la, nan la prete 30. Nan 30 la, vin avè l pou mwen. Wè, ti siko ta di m yo te konn vann 15 goud, yo te konn vann yo oubyen konbyen? Kounye a la se 25, 40 goud, gen moun se 50 goud. E, kote w achte yo menm? Vwazin anba a la se, vwazin anba a la se 50 goud m wè l te vann yo avan yè. E ou menm kote w achte, ou menm kote w achte? A men kòb, gwosè kòb sa w ban m nan men ni sa. Ki kote m ka al ansanm avè l? M pa konnen, ou konnen m ba moun 500 pèso. Si se pa nan kòl m ale, 500 pèso. Pou m kab di, pou m parèt, m di, kounye a kòman m pral parèt ansanm avèk figi m tout fennen, m ap mande, ban m ti gout pwa. Si figi w fennen pase dlo ladan li la fennen pase dlo. Antouka, mwen fin avè w, mwen fin avè w. Antouka, wa degaje w, talè m nan dwa vwazen te se sou te se la. Sa se samdi. Sa m gen m ba w, jodi ou la. Jodi vandredi, samdi, dimanch, lendi, madi, m gen m ba w kòb. Non, vandredi, samdi, dimanch, lendi. M gen m ba w kòb jis madi ankò. Achte ba yo non, achte ba yo mete la, achte yo mete la. M ap gade ti televizyon m la bagay sa. M pa renmen l. Kòman mwen m pral parèt, kòman m pral parèt ansanm avèk 500 peso pou m achte pou 100, pou 100, 100 konbyen goud? Pou m gaspiye chak jou? Pou m gaspiye 115 goud chak jou? Kounye a m parèt nan kòl madwa epi m al mande 10 goud pou. M pa konnen, degaje w, achte bagay pou mwen. M ap parèt, m ap pran pou m mete tout bouyi sèl. Koupe lazany. Bon, ti kanpe la. Parèt nan kòl madwa ansanm avè l. Kòm ou ban m tarif ou de 115 goud pou m gaspiye chak jou, lè m fini ansanm avè l, sa m ka fè ansanm avè l la, m ap fè ansanm avè l e nou pa ka pa manje. Paske sonje lè w manje ansanm avèk moun, lè w manje ansanm avèk moun, manje w pa janm fini. M te ba w sa pou achte a.